Bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou Etchen Maye 509 e non pa m se Obe, kijan w ye? Ok, bonswa Etchen Maye 509, se yon plezi pou m la. E jan m te di talè a la, premye bagay la se rankont medyatik sa k ap fèt la. Networking, m rele networking se rankontre lòt, pale a lòt. Nou pa fè l souvan. Men men nan zon a evènman sa, ki se yon gwo evènman, Carimi, Carimi Réunion, se pa premye fwa evidaman. Men premye fwa nan New York, nan arena sa. A, se yon gwo koze. Donk, n ap atann nou a sa ke Carimi abitye bay. N ap atann nou a ce que 3 eleman Carimi yo delivre jan yo sipoze delivre, jan yo sipoze delivre an ekip e endividyèlman. Èske Valerio, antanke jounalis ke nou tout konnen an, te konn gon istwa patikilyè ansanm avèk Carimi? Monchè, Carimi pa twò lwen zòn sa w wè la a. Gon ti klèb ki rele Klèb Elias. Pwopriyetè klèb sa, m ap site non l la a, li vivan toujou erezman, yon jèn gason tou, la gade la wè, se Jomino, Joseph Nonsan. Se la ke Carimi pran nesans, pou n ka konprann. A lepòk, m fè yon rale sou paj istwa HMI la, se yon pwodiktè de feu regretté mémoire ki Philippe Lavlanette ki te mande pwomotè sa a, pwopriyetè klèb sa a, plas lan pou nèg yo al repete, pou nèg yo al fè premye esè yo. Yo potko konnen si yo ta pral Carimi, epi men kote ke Carimi pran nesans. Pou mwen, klèb sa ki pa twò lwen la a, li nan Elmont, klèb Elias a lepòk, li pa la ankò. Pou mwen, se yon, pou Carimi, se yon plas mitik, se yon plas istorik, e yon jou petèt, m swete ke Carimi, mesye yo ka fè yon revizite pou y al gade kote yo te kòmanse. N ap raple ke se yon dyaz ki pa nan aktivite depi 2016. Bercy, bon, m te konn pale de Bercy, Accor Arena se youn nan ra djaz nan HMI la ki sold out li, epi ou gen djaz ki fè sa menm apre sa, 2 zan apre. E n ap pale de UBS Arena ki se, ki pa konstwi twò, twò, twò lontan, men Carimi se premye fòmasyon mizikal ayisyen ki pral jwe ladan li, aparaman, yo anonse sa deja avèk anpil siksè an tèm dafliyans e an tèm de prezans popilè. Selon ou, Valerio, kisa ou panse ki tradwi, eksplike siksè yon djaz e yon gwoup tankou Carimi? Bon, m panse ke endividyalite chak moun yo, Carimi, m panse ke li fè, li peze fò, li peze lou nan siksè Carimi antan ke tèl. Yo te fè premyè reyinyon yo, nou wè sa k te rive a. M panse ke se yon kontinwite de premyè reyinyon an k ap fèt la. Gen mit lan dèyè l. E mwen vle ajoute sa, gen petèt moun ki p ap obsève l konsa, genyen tou ensidan sa a, podyab, le grand départ de Mika, ki li menm tou rete la. M panse moun yo rete sou swaf yo e y ap eseye reviv. M panse ke aswè a nou pral wè l e nou pral santi menm prezans Mikaben sou stage lan aswè a. Èske Valerio ka di nou top 5 mizik Carimi prefere l? Monchè, Bang Bang. M panse ke pou mwen, se te hit lan. Li fè lòt hit apre sa, men pou mwen, m panse ke se yon kesyon de jenerasyon. Se la ke m konekte ak Carimi, m panse ke Carimi rete pou mwen, mizik sa a di mwens, rete pou mwen. Epi tèm nan ke yo devlope. Djaz yo devlope tout kalite tèm, yo pale de lanmou, de fanm le pli souvan. Men lè yon djaz manyen tèm Ayiti a, jan nèg yo manyen l la, avèk ritmik lan, avèk stil sa, avèk, si w vle, dimansyon ke yo pran lan pou rive sou nouvèl jenerasyon an, yo cross over avè l epi yo mete Ayiti devan. Mika s on nèg ki toujou ap preche lanmou, s on atis ki toujou ta renmen wè tout bagay an Ayiti briye. E sepandan, nan konjonkti sa ke n ap pase an Ayiti a la, sa n ap pase la an Ayiti a la, sa Mika t ap preche yo se egzakteman sa nou bezwen. Nou toujou bezwen lanmou, nou toujou bezwen linyon. Yon mesaj pou moun k ap gade yo la, se kisa? Mesaj lan pou moun k ap gade yo, kenbe a konpa a, nou remake konpa a pran yon lòt dimansyon, kenbe a medya yo tou, sipòte medya lokal yo, sa se HMI 509, sipòte lòt jèn yo k ap fè bon travay. Mesaj tou pou nou menm nan medya a, mesye fè travay la byen, respekte l, respekte tèt nou, respekte moun yo, fè li nan dewontoloji metye a, epi n ap rive lwen, n ap ede mizik la, n ap ede djaz yo, Epi, n ap fyè. N ap ede peyi an tou. E m ap fyè de nou tou. Bon travay.